Jodi a, mwen rejwi, mwen kontan, m satisfè. Donk, tankou nou konstate l, nou t ale depoze kontra ki te pèmèt nou gen 60 megawat anplis pou nou te mete nan rezo nou an. M pa bezwen eksplike sa ankò. Joudan ou te la, Samuel te la, Hervé te la, nou tout te la. Yo te di se bandi nou te ye. Nou sonje kisa yo te di. Jodi a, bato ki dwe transpòte turbin sa yo rive. Byento la, pral gen 60 megawat ki adisyone nan pwodiksyon nou. E sa pèmèt mwen wè, pou m konprann yon bagay, divizyon, ki sa l ka anpeche nou genyen. Donk, si nou arive ini nou, nou arive konprann yonn lòt, ebyen nou ka bay pèp sa a anpil bagay ke l swete. Se moman tou pou m di fanmi m yo, ki te choke tou, ki te di yo pa ka konprann de tout mal yo t ap trete m, ki gen anpil ladan yo ki pa t dòmi. Jodi a, lè yo wè tibin sa yo, lè yo wè kouran 24 sou 24, prezidan ap pwone a, vizyon an tounen yon reyalite, y a konnen yo te gen yon fanmi yo ki t ap goumen bò kot prezidan Jovenel ki te fè kouran sa a, vizyon prezidan Jovenel la tounen yon reyalite. Jodi a, nonm nan rive 60 megawat la sou tè Dayiti. Prezidan Jovenel gen pou l prezante demen 60 megawat sa a bay popilasyon an pou yo wè kiyès ki manti, kiyès ki bay verite. Se sa, se prezans mwen, se sa k manifeste prezans mwen la a jodi a. Ou te vin konstate arive tibin yo la? Nou te vin konstate l epi rapidman se son de pwofesyonèl ki pral rapidman enstale santral e tibin sa yo. Que mesye Prepti te pataje avèk nou pou Le Nouvelliste et des photos aussi que mesye Esaü te pataje avèk nou pou le camp des réfugiés de Bel Air. M ap difize foto yo pou ou, paske dèfwa ou konn pale, ou konn di, men des images souvent, epi, kòman di, une image vaut kisa? Vaut mille mots. Mille mots. Vaut mille mots. E sa m toujou tande yo di. E sa yo konn di. Men sa nou wè a, se de ri blanch, de sak de sab, fatra, brèf, se yon vil, wi, de ri mòt, de ri delese. E nou gen lòt pwen n ap abòde nan Telegram nan tou, Daniel. Wi, jisteman, n ap pale de, bon, seri operasyon, èske m ta ka di l konsa, ke lapolis ap mennen nan Vilaj de Dye. E aprè operasyon ki te mennen pandan wikenn nan, yè ankò, e lapolis te sou brezeng li nan Vilaj de Dye. Men, e sepandan, nou poko janm konnen ki bilan. Ki bilan pou operasyon, sof ke nou wè sou rezo sosyo yo, e de foto. oubyen de videyo de kay ki kraze e nan yon pati nan Vilaj de Dye a. Antouka, se sa li ye pou lenstan. E n ap gen pou nou pale tou la si prezidan Joseph Jovenel Moïse gon sipò, se ansyen prezidan Michel Martelly. Ah, sa l di? Gwo sipò. Ah, li di mesye a gen, mesye a li gen kran. Ah. Li gen kran. E pou la non, pa rapò a seri de dekrè l ap pran la yo, li estime se de dekrè ki enpòtan anpil e ki pral chanje yon pakèt bagay. Donk li estime prezidan Jovenel Moïse gen kran. Men gwo sipò, gwo sipò a Jovenel Moïse. Enben bon, enben, n ap difize pou li. Jisteman. E ki se sa, pandan l te nan Plato Santral. Li te nan Ench, li te nan Ench pandan wikenn nan, donk se nan okazyon sa l fè deklarasyon sa yo. Vwala, gen lòt eleman enfòmasyon n ap pataje tou avèk ou nan Telegram. E nou gen plizyè envite n ap resevwa. N ap pale avèk chanselye ayisyen an, mesye Claude Joseph. N ap retounen avèk li sou desizyon depatman Trezò pran pou sanksyone 2 ansyen ofisyèl pou Le Nouvelliste. Nou ke revokasyon sa yo du gouvernement de ces deux anciens officiels quelque part se yon sanksyon. Li kwè ke présomption d'innocence lan dwe respekte e se tribinal ki pou di le mot du droit. Gen moun ki di yon revokasyon pa yon sanksyon. N ap gen kòmantè li. Core Group ti zoom 2 dekrè sa yo, dekrè pòtan kreyasyon, òganizasyon e fonksyònman de l'Agence nationale d'intelligence e dekrè pour le renforcement de la sécurité. Men Core Group di, men yo sanble bay ti pwoblèm pa rapò avèk la démocratie et des libertés publiques et des libertés politiques. N ap gen kòmantè chanselye a. Epi érosion continue de la démocratie en Haïti. Le constat n'est pas de moi, le constat est de Monsieur Michael J. Kozak, l'assistant secrétaire d'État américain pour les affaires de l'hémisphère ouest, et il a souligné que les États-Unis ne sont pas les seuls à faire ce constat. Bilan de la tournée du chancelier ki te mennen l entre autres au Maroc. L ap reponn kesyon sou sa pou nou maten an. Se senatè Youri Latortue ap pataje avèk nou son analyse sur l'ANI et sur le renforcement de la sécurité publique. Gen moun ki di, yo t ap tann yon gwo leve boukliye de tout opozisyon an. Yo poko wè l. E sa sèten moun di wi. Yo poko wè l. Sou dekrè sa yo? Wi, sou dekrè sa yo. Kòmkwa lè w gen ti bagay, gwo bibit sa yo nan ponyèt ou, lè w vin chèf li ka itil ou. E sa sèten moun panse. Antouka, senatè a di li menm li pa ladan yo, li pral bay analiz li sou dekrè sa yo. Jodi a se 17 desanm. Nous sommes à combien de jours la, Daniel, de la Noël? M pa fò nan kalkil. 8 jou. 8 jou, 8 jou. 8 jours de la Noël et peut-être 8 jours de fête de réveillon du Nouvel An. E kòman sa ye pou l'industrie du spectacle, du loisir? N ap fè yon pale avèk animatè Timèt de radyo Kiskeya e avèk pwomotè Harry Luc. Kòman sa ye? Quelles sont les grandes affiches? Comment se porte le secteur? Et surtout les événements sur fond de Covid-19 et quelles sont les consignes? Editoryal ki nan liv Nouvelliste maten an, siyen pa Frantz Duval, titre 16 décembre sans tambour ni trompette, n ap li l e n ap dekripte l pou ou. Nou byen kontan avèk ou, n ap rantre nan Telegram nan right now. Aktyalite, ankèt, analiz. 100.9, jisteman, yè nou te pale avèk 2 pwofesè ki ap evolye nan zòn Bèlè, ki jounen jodi a gen gwo difikilte pou fonksyone. Si sèten lekòl fonksyone, men gen lòt ki pa ka fonksyone akoz de ensekirite a. E yè Alphonse ankò, ou fè yon atik pou jounal Le Nouvelliste, e genyen de foto, e Mario, e m pa konnen si w kapab pataje yo avèk entènot yo, pou yo wè jisteman kòman sa ye anndan Bèlè, Robertson. Wi, yè nou menm nou te wode otou de Bèlè. Sa m rele wode a, se rete nan nivo ri dè Mirak, gade apati de ri dè Mirak ke bò katedral la, blanch, e mesye le commerce, mesye telefòn yo, si yo fè bak ti kras plis yo nan lizyè ri dè Mirak, sèten ladan yo avanse vè ri Pave, e w ap gade anwo ri Doktè Obouya ki. Maten an lè w di m ou wode Bèlè, m mande w, ou sou rive Bèlè? Epi w ap di m ke se nan ri dè Mirak ou rive. Sa di, men apati de la, limit ou. E limit mwen. Epi sitou m lach tou. Bon, se Wode, epi w ap gade. Non, men se pa laj, paske an reyalite, e machann ki ap vann nan zòn nan, malgre tout sa w te konn tande, yo te toujou konn nan bò katedral la, e mesye k ap vann pèpè, yo te di pèpè de lane la, nou te fè ti pèpè nou a. Men bon, ou di m, oblije, liv, wi, egzakteman, liv, e materyèl, egzakteman. Ou di m yo oblije fè bak. Wi, yo fè bak. Yo vin pi ba. Yo vin pi ba. Mario ap montre foto yo pou pèmèt ou wè de foto ke nou fè, kèlke foto nou menm nou fè e nan o nivo de rue des Miracles la, men esansyèl de foto ki fèt yo, ki rantre anndan Belè, ki montre anndan Belè, se pwofesè Pripti, ki te pale avè nou yè maten. Ki te pale avè nou yè maten, nou te mande l èske l ka pran de foto pou nou de sèt reyalite la. Enben, li voye foto yo pou nou yè swa e n ap pataje foto yo avèk telespektatè yo e patikilyèman moun k ap ka gen posiblite gade. Qu'est-ce qu'on voit au Bel Air sur les photos? Sur les photos, on voit des rues mortes, des rues désertes. Et là, c'est quelques photos Mario kòmanse telechaje, des rues désertes et alluvions, fatra. E la, se gwo solèy cho, Bèlè tankou yon kote ki tankou yon simityè blan.